Téléspectateurs, bonsoir à chacun d'entre vous. Mèsi paske w deja branche Storm TV a lè de emisyon pa w la ki se Ann Gade. Non pa m, kòm dabitid, se Irek Jeune avèk ko-animatè a ki se Samuel Joseph. Sam, bonsoir. Bonsoir Eric Jeune, kòman nou ye? Anben, tout bagay anfòm. E tout bagay anfòm, kòman semèn nan te pase? Semèn nan te trè byen mon frè, tout bagay te oke. Donk, jodi an la nou vini la ansanm, nou pral gade avèk moun yo kòman peyi a ye, kòman moun ki nan peyi a, kòman y ap viv. Donk, se wòl nou sa pou nou gade avèk moun yo, pou nou fè yo wè pi klè, pou nou fè yo konprann pi byen. Vwala, e telespektatè, n ap raple w objektif emisyon sa ankò. E nou p ap sispann remèsye tout moun ki te patisipe avèk nou, ki te rele nou, ki te tèks nou, ki te bay objektif, e sitou ekip solid k ap travay la. Nou vle pale de pwodisè nou Nelson Dimitri ki k ap pote emisyon sa lakay yo. Objektif emisyon an, n ap fè w gade tèt ou, n ap antre nan reyalite a, e pou konn kòman sa ye. Nou pral pran premyè poz nou, n ap tounen talè. Pa vire chanèl la, paske nou gen anpil bagay ke nou pral fè w gade jodi a pou konprann reyalite a kòman l ye. De retour après la pause, telespektatè, kòm m te di w deja, jounen jodi a, e nan dènyè emisyon an, ou wè sa n te pote pou ou. Jodi a, nou pote yon lòt aktivite ankò, yon lòt bagay. Sam, e nan sa ke nou pral pale jodi a, nan sa ke nou pral fè moun yo swiv, kòman w wè l? Pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, lè yon moun fè yon timoun, li fè timoun nan, e kisa l espere de li? Premye bagay la, se ke yo pouse tèt ou pou w al lekòl. Lè w rive lekòl, se paske se sa k fè ke ou wè le pli souvan granmoun yo toujou fyè de tèt yo. Pou yo pale, pou di konsa ke mwen menm, m pa konn li, men pitit mwen m mete l lekòl. Paske pitit mwen enjenyè, li doktè, li avoka, tou sa. Anben, nan sans sa, e emisyon Ann Gade telespektatè, nou pral fè w viv kòman sa ye, lavi etidyan nou yo, kòman sa ye. Monchè, Irèk, pandan w di sa la, ou fè m panse avèk yon otè ki, ofèt, ki rele Mandela. Misye se youn nan nèg ki pase de prezantasyon, se youn nan moun ki fè non l pa rapò avèk sa li pote, sa li charye nan istwa lemonn menm. Misye di w konsa, chak fwa ou fin eskalade yon montay, epi lè w panse w fini, ou rann ou kont ou te gen lòt montay ki t ap ret tann ou toujou. Yon fason pou l di nou ke konba nou toujou kontinyèl. Sa vle di nou toujou gon konba n ap mennen. Pandan w ap pale de sa la, ou fè m reflechi avèk yon bagay. M ap raple m lè m te timoun, youn nan bagay yo te toujou di nou se, fò w al lekòl si w vle reyisi nan lavi w. E youn nan sousi paran yo te genyen, jan w sot di l talè a, menm lè paran li pa al lekòl, men li chwazi mete pitit li lekòl pou pitit li reprezante l valableman, pou pitit li fè l onè. Epi, lè m gade byen, lè m ap reflechi byen, m mande tèt mwen, èske sa sifi vrèman? Èske al lekòl se inik bagay ki kapab fè yon moun reyisi? Epi, lè w di w ap pale de lò aspè sa yo sot touche la, m fini pa rann mwen kont, al lekòl la se youn, men lè w fini avèk lekòl lan, lè w fin fè filozofi w, gon lòt etap ankò. E etap sa, se li menm jodi an la, nou pral pèmèt moun yo wè, nou pral pèmèt moun yo konprann, nan vini avèk de jèn ki efektivman, jan paran yo te konn di yo al lekòl pou yo reyisi, yo chwazi al lekòl. Men, lè jèn sa yo fini, yo rantre nan fakilte, ou fini pa reyalize ke yo gen dèzatant, yo gen lòt bagay yo t ap atann yo, yo gen lòt bagay yo vle. E, semble-t-il, lè n ap tande yo, nou fini pa reyalize e atant sa yo, yo gen lè ase ipoteke, ou dimwens atant sa yo, yo gen lè pa, yo p ap, nan yon sans m ta kapab di, e akonpli. Donk, m pa konnen ki sa w wè, m pa konn ki sa w konprann, ki sa w panse de aspè sa. Èske al lekòl li ase? Èske al lekòl lè w al lekòl lan, lè ou pran chimen lekòl lan, èske li sifi pou nou di ke ou aple pou reyisi? Èske pa gen lòt bagay ankò daprè ou menm? Wi, gen lòt bagay. E sa k fè ke nou menm, pèsonèlman, nou raple w ankò objektif emisyon sa a, se mennen w nan sous la, kòman sa ye. Se pa pwodui fini an sèlman pou w wè, men kòman n kòmanse. Jounen jodi a, ou malad, ou al kay medsen. Ou gon pwoblèm legal, ou rele yon avoka. Ou bezwen trase kay ou, ou rele yon enjenyè. Men kòm sa m di l, kòman sa te kòmanse? Ki difikilte yo kwaze nan wout yo? Kòman moral yo ye? Kisa yo regle? Èske yo gen espwa tout bon? Kòman yo mezire jounen yo pandan ke du lundi au vendredi jiska samdi dimanch, kòman yo viv? Telespektatè, Storm TV te fè yon ti pale avèk yon gwoup etidyan. Ann gade kisa yo te di nou. Kot nèg k ap pase mizè yo? Kisa n ap travay la, mesye? E pa n efase bagay la pou m pa pran bèt la? Kisa n vle fè la? Sa ki idwojewoloji a? Idwojewoloji, c'est une discipline de la géologie qui étudie les eaux souterraines. Donk kounye a la, nou, se kòmsi se yon sous nou ap refere pou nou etidye nouvo pwojè nou etidye tout sa. N ap trase kote nou yo. Bezwen gadyen, kalkile gadyen. Si nou sous la, apre la, m bezwen kalkile debi sous la, se alèd de idwojewoloji sa ki pral pèmèt mwen konnen kòman pou m kalkile debi dlo sa, kòman dlo sa kòmanse a pase, kisa m ka fè. W ap pale de dlo ki sot nan tè a. Sa vle di sa gen rapò avèk kisa la a? Jewoloji. Jewoloji aplike, lekòl nasyonal de jewoloji. Jewoloji aplike. Se li k ap strese nou la a. Men sa k fè strese nou? Sa k fè strese nou, monchè. Ou wè pafwa w ap kraze nan peyi, bon kote w ap kraze konsa, pafwa nan tèren. Imajine w. Nèg la ou pa pou mizè w pral pase, bon ou wè se mouri nèg la wè pou ta mouri, se yon ti telefòn pafwa l mande w pa. Ou pa prese pale l se lanmò w bon. Men, an etidyan nou ye, m pa wè ki gen rapò avèk telefòn nou pral mouri, kòmsi nou jwenn menas etan etidyan n ap frape bèt non? Non men, non kounye a lè w ap travay wi. Ou konprann sa m di w la, vòlè pran tout mik, valiz lekòl mwen, men ti valiz mwen, ti valiz lekòl mwen, ti telefòn. Ti valiz sa a, vòlè pran l la a? On bèg ki nan do. Ki bò sa rive? Avni N. Etan w ap sot lekòl? Ni kat elektoral la, ni tout pyès. Tout sa yo. Nèg la pa konn ki mizè w ap pase. E yo pran l nan dimanch premye me, 4 me m gen egzamen jewostatistik la m pral fè nan lekòl la. Men lè yo pran valiz la konsa, ki sa w te pèdi? Ou te pèdi tout afè w nan valiz la? Monchè, tout liv mwen, kaye m te nan valiz la. Kat elektoral la. Kat elektoral mwen, fi bak 1, bak 2 m te ladan l. Men kat elektoral la, m pa t konn mache avè l non, se vyolis ou mache avè l, se lapolis jwenn ou yo mande w sa, ou pa bay kat la, yo ka ba w kou. E mwen, m pa ka pran kou nan men lapolis pou m mache ak kat la nan men. M ak kat la tou fè. E Men pou m al nan djòb bakaloreya la, m pa kwè m ap ka ale poutèt kat elektoral la m pa gen. Siveyans. Wi. Mwen ka ale. Gade nan sa vòlè a mete m la. Men, kòmsi yo te rale zam sou ou pou yo pran valiz la, ouzoumoun? Yo jwenn mwen nan yon ti fènwa. A de, sa di gon poto limyè, li pa limen. Fò gen limyè lòt kote, men kote yo jwenn mwen li pa limen, sa di m pa, yo pa ka al anyen non, men yo de. Youn gwo nèg, youn ki an prèske fòs, men youn gwo nèg. Se gwo nèg la k vini l touye m. Men se gwo nèg la kòm ap veye pou ti piti a. Se sa k tonbe devan m nan l pran valiz la. Menm si lè kay k ladan l bay, li kanpe mwen apre al pran valiz la. M kote a lè m rive bò ka, pi ba ANDC a gon ti ponp. Men nèg polisye m vire avè yo, nèg yo fann kou bon. Se nan isi kòmsi se. Men polisye yo t al ede w kanmenm, ede ou wè si w te ka jwenn nèg yo. Yo t al ede m pou si m te jwenn nèg yo. Yo di m sèlman lè m ka idantifye nèg yo, m moutre yo se sèlman. Men finalman ou pa idantifye nèg yo, ou pa wè nèg yo, nèg yo gentan mawon. Kote m wè yo fè a mèt la, m pa fè m chache yo la. Nan mwen de 5 minit m gentan vire la, m bay si yo fann kou bè. M pa ka di yo kote m yo kache yon ti kote y ap peye valiz la. E sensèman yo pa jwenn anyen nan valiz la. Sèl valiz la ak yon bèg m te fèk achte, yo ka vann yon 100 dola. Se yon bèg bèbèl yo ka vann. Men anyen, yo tout bagay y ap jete. Men finalman, nan konbyen ane nou ye la, mesye? Nou pral fè twazyèm ane. Men se yon bagay nou te renmen depi n piti, ke ou di mwen ke, kòman, poukisa n al nan topografi? Non, anndan jewoloji a, yo ban nou kou topografi. Men se yon jeyoloji n ap aprann. Nan jeyològ sa a, konbyen tan ke l pran? Apre ou fin fè filo? Men nou tout al konpoze, se yon lekòl leta sa ye? Wi, lekòl leta, konkou. Konkou. Nou pase nan konkou a epi, men sou konbyen ane nou ye la? Nou nan dezyèm ane? Nou pral fè twazyèm ane. Jedi la, jedi la n ap konnen nou nan twazyèm ane. Nou nan twazyèm ane. Aprè sa, men èske aprè nou fin jewològ, nou gentan planifye nou pou nou jwenn travay trè fasil? Se tout ansanm de eleman sa yo ki mete nou nan yon pozisyon n ap panse. Kisa n ap ye demen? Byen ke nan lavi a, yo toujou di fò w pa pè, fò w pa dekouraje, men pafwa w konn rete w ap reflechi. Kèlkeswa sa w etidye ann Ayiti, ou te mèt etidye nenpòt choz la. Ou te etidye jeni sivil, jeyoloji, astronomi, e menm lamedsin osi. Se toujou menm bagay la. Ekonomi ou se pa a la kanpay, ou pa menm ki kontak. Toujou menm bagay yo. Toujou menm bagay yo. Ki kontak ou pral gen. Toujou menm bagay yo. Nan tout sa la, nou pa nèg Fòtoprens. Non, nou pa nèg Pòtoprens. Nèg ki bò ke nou ye? Ou se nèg Tigwav. Kòman ou rele? Mòl Sen Nikola. Kòman ou rele? Beloni. E misye? Stanley. Nèg ki bò Stanley? Nèg Tigwav. E ou menm? Pluviose, nèg ki bò ye? Tigwav tou, menm kote. Nou Pòtoprens lontan oubyen se etid la ki mennen nou Pòtoprens? Nou fè klas nou lavil Tigwav. Nou tout, nou fè filo lavil Tigwav. Bon, mwen depi an fè katriyèm ane fondamantal jiska la fini isit. Isit. Jiska mentnan isit, men direksyon lekòl la, li m deranje li plis rive pou mwen menm isit. Paske andeyò ou pa jwenn lekòl sa. Donk yon sèl lekòl jewoloji peyi a genyen. Kote nou ye a la? Kote nou ye a, sèl lekòl jewoloji. Donk, e jewoloji a, yon peyi ki ap, ki panse a devlopman, donk se nòmal pou ta gen, pou ta gen yon jewoloji ki devlope nan peyi a. Men antanke fiti jewològ, mesye, m pa kwè n ap gen twòp pwoblèm pou n ta travay, sitou peyi a vyèj nan sans sa a. Peyi a Tout bagay sa se politik. Lè w pale de politize, de kisa ou vle pale? Mwen menm avèk nèg sa yo la, Se pa nou, se nou m te ka di nou se nou se meyè. Nou pa di nou se se nou ki pi bon non. A sa ki pi mal pase nou yo, gen gen èn posiblite pou yo travay avan nou. Se sa k fè sa, se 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 peyi ki kolonize. Sa di tout moun se kolòn ki bat vant yo ak moun ki dwat. Si m pa gen kolòn, imajine w. Si m pa gen kolòn, m al mande yon djòb laboratwa nasyonal. Yo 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 mete yon afich kote ke yo bezwen 2 jewològ. Mwen menm a misye n ale, n al depoze CV nou. Kote nou vin depoze CV nou? Ò gen 2 lòt nèg ki te nan, ki te an menm pwomosyon an, yo gentan gen kolòn yo anndan an. Kiyès ou panse k pral pase? Byen ke m ka byen pase entèvyou, m fè egzamen, m fè plis nòt, tout bagay, m byen, m bat nèg yo nan entèvyou an. Kiyès y ap rele? Yo p ap rele m. Non men ou pa ka negatif konsa. Non, se sa li ye. Se pa negatif, negatif, se pa negatif nou ye non. Lè w pran laboratwa nasyonal, biwo dè min, lè w pran avèk yon seri de konpayi ki travay nan domèn wout, menm nan konstriksyon. Donk jewològ la la gen plas li. Nan meri ankò ou bezwen yon jewològ la. Men ou pa jwenn ou pa jwenn moun sa yo vre. Ou plis ka fasil jwenn yon nèg ki fè jeni sivil ka travay nan domèn pa w la, epi ou menm menm ou chita ou pa travay nan domèn pa w la. Donk vle di ke nèg sa yo, yo gen kontak, yo Wi, gen de lè, anpil fwa an Ayiti konsa li ye, moun travay se jwenn pou lache kolòn. Men sa pa vle di ke e ba yo prale konsa paske mwen menm, Daprè fwa kretyen nou, m kwè ke Bondye li menm kèlkeswa jan sa ye, Bondye ap fè n travay. Bondye ap fè n travay kanmenm. Mwen m kwè nan sa tou. Men, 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 kòman w rele ankò? Beloni. Beloni. Kòman w mezire jounen w pa jou? Kòman w ye, pa egzanp, kòman w mezire l antre de 8 è di maten, di lendi o vandredi jiska 5 è de laprèmidi? Kòman sa ye pou ou, Beloni? Wi, pa egzanp, tankou, bon, m gen dwa di maten an m leve, m bwose dan mwen. M ki aktivite m? Yeah, vwala, ban m yon ti. Lekòl. Lekòl. Ban m reponn a entèwogasyon sa. Entèwogasyon sa, men kòman m te ka reponn li. Tankou se maten la, li vin lakay mwen, li pase pran m a 7 è. Li rive lakay mwen a 7 è, li sòti jis kibò? Li Lavwa bon repo, li repo, li vin chèche m pou m vin travay. Epi rive m rive lakay la, m te ka di m gon ti manje, m t ap bat an ayè swa, m tèlman fatige m pa manje, manje m te gen maten an, m pran l m chofe. M di a, m gon ti manje m chofe m ap manje la, èske w ap manje avè m? Li di, o m poko manje non, ou wè l sot lakay li, li pa manje. Kounye la, m ba l nan manje a, nou manje manje a nou de. Kibò nou vini? Nou pase pran misye dèyè a nan 31. Kounye a lè n pase pran misye. Nou pase pran kòlèg sa a. Kounye a lè n pase pran, nou potko benyen, l annik benyen. 8 è edmi, 9 è, m te gen 6 è ti mennaj mwen, m t ap pale nan telefòn avè l, nan misye m pale, nou vin la. Epi demen maten, e kraze n ap kraze. Kraze bèt nou. On a foule bèt nou. Men konsa, men èske kounye a la, lè n fin sot lakay nou, men èske etan nou la, nou pa pran ti break non epi pou nou manje tou sa? Lè break la. Kounye a la, vin gon ti pwoblèm. E pa kòmsi manje nou pa ta swete manje non. Kounye a se kote nou pa jwenn manje. Imajine w kounye a nou pa gen kòb nan men nou. Nou pa gen kòb nan men nou. Nou pa gen kòb pou nou manje. Nou pa gen kòb. Men si w pa gen mèt la, li frape. Wi, tiye nou kòmsi nou vin mete nou nan pozisyon nou m'en fou. Paske nan lavi a, nou pa ka, nou gen objektif. Objektif nou genyen an, se wè nou rive, nou ap travay, demen si Dye vle se rèv nou sa. Byen ke li p ap osi fasil, men kanmenm nou la, n ap fè yon efò. Anfen, mesye, si m byen konprann la, moral nou pa bon ditou. Paske imajine w, tande, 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 si ke nou sipè entèlijan, nou sipè entèlijan, nou konnen ke nou se sont des meilleurs dans la classe, epi lè fini, n ap soufri ekonomikman, epi dotranpli, nan fiti la, nou panse ke akoz de parenn marenn, jan ke m te ka di langaj la, ke nou p ap bon. Men kòman moral nou ye la, mesye? Kòman sa ye? Ou chèche adapte w. Paske se yon bagay ou jwenn, se kòmsi yon sistèm ou jwenn avè l. Ou pa ka di ou pral chanbade yon sistèm konsa. Ou chèche adapte w. Chache adapte w. Chèche adapte w. Paske nou menm tou nou gen de pwofesè ki pase nan menm etap sa yo, epi jodi a la ki vin de gran jewològ, de gran pwofesè jewològ. Vwala, se sa m swete tou. Kounya la, epi y ap di nou monchè nou te pase anpil mizè, e jodi a la men tèl kote y ap travay. Byen ke yo pa vrèman bay jewològ valè ke l genyen an. Donk nou, bon, si n pa fè sa, kisa n ap fè? Èske n ka vòlè? Èske n ka rayi yon moun ki deja fè yon efò? Non. Donk se sa m vle ban nou, donk n ap goumen pou li, se sèten ke n ap sòti nan anba sa. Mesye, m kwè ke nou trè rezilyan. Lè m pale de rezilyan, m vle bay mo a kòmsi nou trè kouraje. E paske se pa fasil. Paske imajine w, moralman m santi ke n pa ta sipoze bon. Paske non sèlman nou soufri ekonomikman etan ke nou lekòl, epi dotranpli, nou estime ke l ap difisil pou nou ta jwenn yon djòb paske yo pa trete moun. San konte n pa di pwoblèm lekòl la tou li gen. Ki pwoblèm lekòl la gen la a? Pale avè m. Lekòl nasyonal, lekòl leta li ye. Lè w gade yon lekòl leta, bezwen lekòl la mèt la, yo pa reponn a bezwen, yo pa reponn a bezwen yo, leta pa reponn a bezwen lekòl la. W ap pale de estrikti? Wi, ou pale de estrikti. Yon lekòl ki la, ki fonde depi 1978 a nos jours mèt la, e yon sèl lekòl jewoloji nan peyi. Gen pwofesè ki poko nome. Gen ki nome, gen ki pa. Akoz de yon ansanm de pwofesè ki poko nome, ekonomikman palan, yo oblije takse, yo te oblije takse nou, nou menm etidyan yo. Yo mande nou 1200 dola. 1200 dola pou ane a. Pou ane a nèt. E pou tout ane a, 1200 dola. Inivèsite leta yo, gen ladan yo ki peye 1000 goud, peye 1000 goud, gen peye 500, gen peye jiska 700, men nou menm nou peye 1200. Men nou estime ke kòb sa a li chè ou di mwen li pa chè, 1200 dola pou ane a? Li chè, sa k fè li chè, se paske nou yon enstitisyon leta. Nou enstitisyon leta. Men se paran nou k peye kòb sa a pou nou? Mesye, kòman sa paran nou ap fè? Yo travay, yo pa isi, kòman sa ye? Yo isi. Kòman yo sipòte w? Yo Mòl Sen Nikola, Belony? M dezole tande sa. Ki laj ou te genyen, Belony, lè manman w ak papa w mouri? Sa vle di se manman w, se manman w ki fè, sa vle di ki, kòman w fè rive la, Belony? Enben la, e mwen m trè konsyan ke entèvansyon Bondye nan lavi m, m se yon nèg ki kwè nan Bondye e m toujou ap priye Dye sitou konsènan etid mwen, efektivman m kwè ke Bondye te akonpanye m jiska menm sa rive. E Bondye toujou, toujou voye dè jan sou chemen m. Lè w pale de jan sa yo, kiyès yo ye? Enben, pa egzanp, m sonje m te nan lise Petion, m fin fè nevyèm, aprè sa m pa t ka desann anba a, m al fè twazyèm nan yon lekòl prive. Donk se yon bous m te jwenn ladan l. De twazyèm jiska la filo m jwi bous la nèt. Donk fini m fini etid klasik mwen an 2009, bon rezon ekonomik epi tou jan m te wè bagay yo fèt ou ka al nan konkou leta, yo ou pa bon epi yo moun prefere pran yon zanmi bagay. Men malgre sa m di yon lè, m di a kanmenm fò m al nan konkou jewoloji, efektivman pa lagaj yo di m al ladan l, bon. Wè. Men ankò, nèg toujou gon pakèt ti pwoblèm n ap jere pandan ke nou ladann nan. Fò gade 1200 dola mèt la. Men kòman w jwenn kòb sa, Belony? Ah, 1200 dola li menm. Bon, m bay 400 dola, bon, m rete 800 dola la. Bon, lendi si m ap konpoze, m sipoze bay li. Ou sipoze bay li. E ou pa kwè kote l ap sòti? Bon, m kwè Bondye ka fè entèvansyon, si Bondye pa di yon mo mèt la. E ou menm, kòman w rele ankò? Stanley. Stanley, e ou menm, kòman sa ye pou kot manman w, kot papa w? Mwen ka di, mwen se moun Tigwav, manman m se papa m Tigwav. M pa di, m te ka di ekonomikman yo pa ede m non. Byen ke pafwa se efò yo ap fè pou yo ede pitit gason yo. Lekòl y ap fè? Non, y ap fè jefò. Oh, y ap fè jefò, ok, ok. Y ap fè jefò tankou manman m, manman m se machann kay la, jan l konn vann, monte desann, l ap vann, eksetera. Sa vle di, m te ka di se pa sèl mwen menm ki genyen, te gen lòt pitit tou. E li gen pi gran pase m, li gen lòt pitit ki se lekòl y ap fè, gen youn ki se yon topograf, l ap travay, eksetera. Ou gen yon frè ki fotograf? Ki topograf. E topograf? Wè. Ok. Ok. Epi mwen menm, m te ka di, m pa ka di, m fin, m malgre sa. Wè sa m di w, m pa ka di m mal. Bondye pa abandone. Byen ke mwen menm se nèg k ap fè jefò a tèt pa m, pwòp tèt pa m. Lè m ye la, pafwa m konn gen yon ti kòb, m di, a, ban m pran ti kòb sa m achte yon ti pafen ansanm avè l, m a vann de twa grenn moun li. Ok. Pafwa m konn fin vann moun yo, anba redi, se. Pou yo peye w. M p ap fè, m konn pran 3, 4 mwa. E m p ap ba w manti, se a ti pafen sa, m fè efò, m fè efò, m te bay 600 dola nan kòb pa m nan. E m p ap ba w manti ankò, mwen 600 dola la, lendi si Dye vle, fò m bay li. Fò w bay li. A wè n ap travay la, n ap al fè egzamen sa lendi. Kòmsi nou gen fwa kretyèn. Nou mete, se kòmsi nou mete Se fwa kretyèn ki rezilyans nou. Espri negatif lan pa la ditou. Egzakteman. Mesye, m pa vle nou negatif. M ankouraje nou. La sèl choz, men sa ke m kwè. An kalite de ma fwa kretyèn, paske m pase ladann tou. J'étais étudiant. E m panse nan epòk ki te pli di. M pa ka konnen ki epòk la paske m fè filo an 92. Bon, se pa, m pa bezwen eksplike istwa la, men kanmenm m ankouraje nou. Men la sèl choz ke m konnen, à cœur vaillant, rien d'impossible. Avec du courage, on arrive à bout de tout. Fikse zye nou kote n vle ale. Nou pa bezwen konn sa k ap fèt demen an. Itilize prezan an. Paske yo di w le passé pa kite l fè yon efè sou ou, men prezan an, se li pou w itilize. Fiti la petèt pa janm rive. Pa panse a fiti la pou l detwi nou. Paske nou se avni peyi a. Egzakteman. Sa vle di ke nan sans sa, se nou menm ki avni peyi a, m kwè nan nou. Mesye, m ankouraje nou. Nou ban m chè de poul, paske m konnen ke lè n ap travay di konsa, nou gen dwa pa t chwazi fè sa. Kòmsi souflèt lavi a, Belony, te gen dwa pa t aksepte pou fè sa. Men pandansetan, si nou kwè nan etid nou, m panse ke Bondye ap ede nou kanmenm. Men, Belony, pa egzanp, Stanley, tande non. Si yon moun ta deside la, pou l ta di, bon, m ta renmen soulaje mesye sa yo. Nan ki pozisyon nou santi ke pou l ta ede nou pou n ta santi n soulaje? Kisa n ta plis bezwen? Kòm m te ka reponn kesyon sa a, m te ka di, d'une part, m te ka di moun sa, non sèlman l te ka la kòm yon konsèy moral pou mwen, l ap monte moral mwen. Detanzantan, l ap pale ansanm avè m, l ap ban m kouraj. Jan ke ou kòmanse fè l la, la ou sot yon bagay ki trè fò. Ou pa jwenn moun sa yo tou, non? E ki monte moral mwen. Ou pa jwenn moun sa yo nan peyi a, non? W ap etidye, pou jwenn yon moun ki vini la, sa se bèl. Talè a, m ap di, talè a, wè, m santi m dekouraje, nèg yo fè yon egzèsis la, gon bagay ki nan pati sa a, on pwen ST, ki plase, apre sa pou al pase yon plas yon règ pou fè l. M di, mèt la di l ap bay bagay la, bon m pa ka fè l, m ap fè tèt mwen travay, m di sa k ap pase konsa. M menm arive di mesye, m santi m pèdi nan kapasite m wi. Premye sesyon m fè anpil efò, m pase tout kou, m fè tout efò. Kòmsi dezyèm sesyon la m gen 5 grenn kou, m te gen 12 an premye a wi. Kounye a m gen 5, kòmsi m wè 5 lan vin pi lou. M wè m pa ka travay jan m konn travay, m wè m pa kapab, m pèdi nan kapasite m. M ap poze tèt mwen dè kesyon kisa k ap pase. Wi, jan wè w sot pale ansanm avè m nan la, sa ekstrèmeman enpòtan, ou moute moral mwen, sa se yon sipò. Epi kisa m te ka di ankò? M te ka di, m pa ka di pou ede m ekonomikman palan. M te ka di, kòman, m pa konnen kouran politik ou ye, kòman ou ka ede m. Ki enfliyans ki ta genyen? Wi, ki enfliyans ou, swa sur le plan social, économique epi politik. Kòman ou ka ede m politikman. Dans la mesure du possible, mezi ke ou. Si dans le cas où m ta bezwen al fè yon metriz nan tèl bagay, èske kouran politik ou, m pa konnen chan, nan chan ou ye a, èske ou ka ede nou jwenn yon ansanm de bagay? Paske nou menm, m p ap ba w manti, nou kwè nan sa anpil. E m fyè de nou. Liv sa a ki nan men nou an, se li ki pou debouche sou sa n vle a. Vwala, Sam, nou t ap tande Stanley avèk lòt de mesye yo ki t ap travay. Objektif mesye yo se pou yo vin jewològ. Kisa w panse nan ti pale sa n te fè a mesye yo? Kòman ou wè aspè a? Monchè, mwen, lè m ap gade mesye yo, lè m ap tande yo, m gon pakèt reyalite ki travèse m. M gon pakèt bagay, yon pakèt kesyonman ke m ap fè, e m gon yon ansanm de bagay m ta renmen konprann. E lè n ap tande mesye yo, nou wè se de jèn gason ki trè fouge, ki vle vin yon moun nan vi yo demen si Dye ve. Se de jèn tou kote paran yo met espwa sou yo. Ou kapab wè sa tou, se de jèn ki kite lokalite kote yo ye pa rapò avèk sa yo vle aprann nan. Si w t ap swiv byen, w ap wè, nan domèn yo ye an, pa gen l nan lokalite yo ye a. Donk, yo oblije vin chache l. Donk, nan vin chache a, donk, nou gen yon pakèt reyalite n ap konprann. Men youn nan bagay ki enterese m, ou dimwens ki atire atansyon mwen, se m wè mesye yo pale de fò gen kolòn. E ase souvan mwen tande ekspresyon sa nan peyi an, misye se kolòn mwen, misye se, ou konprann, se kolòn mwen, donk. Ou di mwen ke yo gen dwa pran nan lòt sans di fò gen bwa dèyè bannann. Fò gen bwa, non, bwa dèyè, fò gen bwa dèyè bannann ou, sa vle di fò gen sipò, fò gen moun ki solid, kòmsi pou ki pèmèt ou travèse nan sosyete a. E gen moun ki menm al pi lwen menm, ki konn di misye se tokay mwen. Sa vle di nan yon sans pou montre w kòmsi se yon moun ki la, ki kapab sipòte l, ki kapab ede l trase wout, ki kapab fè l jwenn dè zopòtinite. E lè n ap tande mesye yo, lè y ap pale, yo di w konsa, fò gen kolòn nan peyi an. Ou menm, lè w tande yo, fò gen kolòn nan peyi an. Daprè ou menm, daprè jan w konprann yo, kisa w konprann nan sa? Sa sa vle di pou ou? Bon, m konprann trè byen, tout moun ka konprann li. Se ke yo bezwen yon sipò, paske yo di w ke se yo mèt ki 3 meyè nan yon sèl grenn lekòl jewològ ki gen anndan yon peyi, e tandi ke gen moun y al nan yon konkou yo te sipoze rele yo, yo estime ke gen moun ki gen lòt sipò, pa egzanp tankou moun ki gen non, deja jwenn djòb sa a sou yo. E yo santi yo gen yon dezespwa. Men sa k pi tris, se lòt kòlèg la, youn nan etidyan yo, ke yo pran valiz li. Nan yon fènwa, yo pran telefòn li. Men sa k pi fè l mal, se liv yo, yo pran etan ke l gen egzamen. Lòt kòlèg la menm ki sòti andeyò, ki di w konsa ke se fwa kretyèn li, paske l pral konpoze, malgre ke se 1200 dola, si m pa twonpe m, ki kòb lekòl la ke l ye, li gentan bay yon pòsyon, n pako konn kote l ap jwenn li. Men n gen yon espwa ke Bondye ap voye yon moun sou wout li, dabitid, ki pou ta ba l kòb sa a pou l te ka prezante lekòl la, pou l ka al konpoze. Men, IG, pandan w ap pale la, m gen yon kesyon ki monte nan tèt mwen, e pèmèt mwen poze w li. Èske nou ka bati sosyete a konsa? Sou aspè kòmsi fò m gen kolòn, si m pa gen kolòn, m p ap kapab pase. Menm lè m ta gen konpetans pou m fè yon bagay, menm lè m ta kalifye pou yon domèn, pou m ta travay nan yon domèn kèlkonk, donk si m pa gen kolòn, si m pa gen moun, m p ap pase. Èske nou kapab bati sosyete a konsa? Bon, pou m di w tout franchman, m pa kwè ke n ka bati l konsa. Men pandansetan, fòk nou pa inyore ke l egziste. E m pa vle ke tou, nou menm k ap gade, ki jèn etidyan, etidyant pou n met sa nan tèt nou, pou n gen yon dekourajman pou di ke nou pa vle fè sa, nou pa vle etidye di, paske nou pa konn si n ap rive. Non, non. Nou pa vle. Nou pa vle ou met sa nan tèt ou. Paske m kwè ke menm lè ke gen 100 moun k al nan konkou, gen 50 ki gen kolòn, lòt 50 la y ap chwazi l pa konpetans kanmenm. E mwen menm pèsonèlman, e fòk mwen di w sa, m felisite tout etidyan k ap gade nou la. Chemen an li difisil se vre, e men m kwè ke lekòl nou, li enpòtan anpil. Non, mwen menm, bemòl ke m ta renmen mete nan kesyon kolòn nan, m pa vle di kolòn, ban m di de preferans, e lè w ap evolye nan yon domèn kèlkonk, Pa egzanp, se si m t ap travay menm kote ansanm avèk ou. Ou konnen m, ou konn kapasite m, ou konn sa m vo, ou konn sa m ka fè. Sa ka rive demen ou ka aple pou vin nan yon plas ki pi elve, ou ka vin nan yon wo plase kanmenm. Men si w konnen m, si nou travay ansanm, nou gen dè abitid de travay, ou ka toujou fè apèl avè m parapò a konpetans ke w konnen m genyen, parapò avèk kalifikasyon, parapò avèk sa w konnen m ka remèt nan travay w ap chache a. M p ap wè l tankou kolòn la. M plis wè l se w ap fè yon bagay, ou estime travay ou bezwen an, se vre se zanmi w, men zanmi w lan li an mezi, li kapab pote egzakteman sa w ap bezwen an, valè ajoute w ap bezwen an, li kapab pote l. Paske kesyon kolòn nan, lè m ap reflechi avè l, mwen gen 2 a 3 bagay li fè m panse. Depi nou rantre nan kesyon kolòn nan, premye bagay m panse nou kapab abouti avè l, se yon kesyon de koripsyon. Jounen jodi a, si se pa sou baz kalifikasyon ou rele m, sa vle di la, si m vin ap evolye nan menm domèn ansanm avèk ou, lè m ap evolye nan menm domèn avèk ou, kòm se kolòn ou m vin ye, gen de seri de bagay menm lè ou ta fè yo ta andeyò dè nòm, kòm se te yon favè ou te fè m tou, li vin mete m nan pozisyon, oudimwens l ap mete moun nan nan pozisyon pou l pa kapab pale tou. Oudimwens, gen de seri de desizyon l ap yon ti jan difisil pou w pran parapò avèk yon tretman de favè ke yon moun te fè w. Donk nan sans sa, m panse fòk nou ta mete yon bemòl nan kesyon kolòn nan e fòk nou ta fè atansyon tou. Sa se premye aspè a. M pa konn si w t ap ajoute yon bagay. Non, vwala, e telespektatè, e m aksepte a sa w di a, paske kolòn nan, l ap mete, l ap antrene, jan w di a, koripsyon. Vwala, m aksepte. Men, pa bliye sa, li egziste. Telespektatè, nou pa t rete sèlman avèk gwoup etidyan jewològ sa yo. Mwen menm, lòt ti aspè ke n ap mete avan ke nou pase nan lòt entèvyou, sa k touchan an, se paske misye di w ke se yon ti manje chofe ke l manje avèk lòt ti kòlèg la, kondisip li a, kote ke y ap travay, yo vin travay. M panse fòk nou felisite jèn ki nan peyi a tou. Vwala. Rezon lè, m kwè Stanley, lè li ap kòmsi eksplike w jounen l, kòman l pase l, ou konprann reyalite ki egziste nan peyi an tout bon. Misye pale w de t ap bat bèt li, nan bat bèt li, li te kòmanse manje yon manje, li vin kite yon rès, epi menm sa l kite a nan demen sa nou rele yesterday nan peyi an, donk se li menm, li vin manje nan maten, li pase pou yon zanmi, zanmi an li menm li pa t gen mwayen tou, donk youn nan bagay nou wè ki degaje tou, nou wè gon espri de pataj tou. Sa vle di kisa? Sa vle di jèn yo konprann lè yo genyen d'autres jeunes ki nan menm sitiyasyon avèk yo, pou yo pataje ansanm avèk yo. E m sonje m te di sa deja, men m ka fè rapèl sa. Fòk nou aprann òganize nou. Nan lanmè, sa yo rele w la loi de la jungle lan, li egziste tou. Men kòman yo fè, oudimwens kòman ti pwason ki anba la loi de la jungle lan, ou konnen se pi gwo manje pi piti. Men kijan pi piti yo rezoud pwoblèm sa? Lè y ap deplase, yo deplase an gwoup pou yo kapab fè yon fòs. Sa vle di jounen jodi an, genyen de seri de pwoblèm si nou vle soti ladan l tout bon, nou bezwen òganize nou. Sa se premye aspè a. Dezyèm aspè a, li sitou prale avèk dirijan, moun ki responsab nan peyi a. Pa egzanp, lè n ap tande mesye yo pale de yo laboratwa, laboratwa, m pa raple m egzakteman, yo pale de. Kote ke yo ta sipoze nan mèri yo pou yo ta jwenn travay. Nan mèri yo, nan ministè yo, ou konprann. Donk, kisa nou fini pa reyalize? Mwen menm kesyon m poze tèt mwen, èske enstans sa yo, yo genyen de konkou regilye yo fè pou yo kapab angaje jèn sa yo? Paske si nou di jèn yo se peyi an, fòk gon politik dentegrasyon, fòk gon politik kote n ap pran jèn yo, n ap mete yo nan yon anbyans kote pou yo grandi, kote pou yo evolye. Mentnan, lè n ap tande jèn sa yo avèk dezespwa sa, ou konn kisa m anvi mande tèt mwen? Ki avni peyi an? Si nou di avni peyi an se jèn li ye, lè nou ap tande jèn yo k ap pale, ki pa gen espwa, ki pa konn kote yo prale, ki di tèt yo y ap etidye, y ap fè efò, san ke yo pa gen espwa, san ke yo pa atann yo ke y ap jwenn yon bagay. Pandan ke nou di jèn yo se avni peyi an, men finalman, kote avni peyi an ye la? Vwala, telespektatè, kesyon an poze e ou ka toujou antre nan www.anngade.com epi ou ka tcheke Storm TV tou, kote ke ou ka fè sijestyon e kòmantè. Nou pa t rete la sèlman. Nou pral make dezyèm poz nou e n ap tounen a plis entèvyou pou ou sur la Channel 2 Storm TV. W ap gade emisyon Ann Gade. De retour après la pause, téléspectateurs, si w fèk alime televizyon nan, chanèl sa w ap gade a se Storm TV, emisyon rele Ann Gade. Jounen jodi a, emisyon Ann Gade, n ap raple objektif la ankò. Nou la pou n vin fè w konprann reyalite enpe patou atravè peyi a. E nou menm gen objektif, mwen Masam, nou fè anpil ti vwayaj deja, epi pou n pote reyalite a lakay ou, nan salon ou, pou konprann kisa k ap pase nan tout kouch sosyal yo. Ann ajoute yon bagay anplis, n ap di telespektatris avèk telespektatè yo ke objektif ke nou genyen tou, se pèmèt ou gade tèt ou, ou gade moun ki anfas ou an, ou gade antouraj ou, san ou pa konplekse, san ou pa konplekse pèsòn tou. Donk se pèmèt ou pran konfyans nan tèt ou, se pèmèt ou aji, se pèmèt ou pran responsabilite w antan k ajan de devlòpman, antan ke moun ki gen responsabilite nan sosyete a. W ap ajoute yon bagay, Jij? Vwala, egzakteman, se objektif emisyon sa tout tan gen tan. Nou t ap fè yon ti pale, ou te tande l avèk 3 jèn gason k ap etidye jewoloji, ki aple a être jewològ anndan peyi a. Ou te tande kòman yo te ye. Men, mikwo nou pa t ret la sèlman. Nou te fè yon ti toune ankò. Sou yon plas piblik, kote n te kwaze yon demwazèl ki t ap etidye, ann tande kisa l te di nou. Bonjour. Ça va? M ka fè yon ti chita? M deranje w non? Pa ditou. W ap etidye? W ap travay, sa w ap travay la? Hum? Financière. Financière? Math financière. Math financière. Sa sa vle di? Yon branch matematik. Branch matematik aplike. Nan ki kad? Finans. Kad finans. Sa vle di ke w ap aprann finans? Ki bò? UNASMO? Inivèsite? Prive oubyen leta? Prive. Prive. Ok. Ki nivo w bezwen pou w antre? Lè w fin fè filo, kisa? Bien sûr. Bien sûr. Kòman w rele? Gerlande? Sherline. Sherline. Ki laj ou, Sherline? 21 an. Se byen, ou byen pwofite, felisitasyon. Ou gentan nan inivèsite. Poukisa se finans ou chwazi aprann? M ale nan administrasyon. Se pa avèk, se pa t metye m te, m santi ki nan vokasyon m, men akoz lè yo pwopoze nan medsin nan leta, eskize m, m pa te bon. Non, se pa grav, se pa grav. Lè yo pwopoze nan medsin leta, m pa te bon, epi lè a te vin rive, m te oblije ale. Ou te oblije al la. Inivèsite sa a, ou di se prive, ki bò li la nan zòn nan? Avenue Christophe Fourcade. Li gen plizyè, wi, gen youn Dèlma, youn avenue Christophe Fourcade, epi gen yon lokal tou pò Sen Jewòm, epi. Bon, konbyen tan w ap aprann, konbyen tan w ap pran pou fini? 4 an de sela. 4 an. 5 an. Nan ki? Yo fè syans administrasyon, se aprè 4 an ou tèmine etid lan, men selon branch w al espesyalize an. Si w ale nan kontablite oubyen oubyen non, si w ale, si w ale nan kontablite, w ap pran 1 an, w ap fè yon etid siperyè pou yo kapab ba w lisans. Si w ale nan jesyon oubyen ekonomi, w ap pran 1 an tou pou w ka remèt pwojè memwa. Pou w ka remèt memwa. Men ou di ke vokasyon w pa t finans. Se medsin ke w te renmen. Wi. Ou oblije lage kò w nan finans la jisteman pou ki rezon? Pou w ka sove yon sitiyasyon ekonomik, kwa. Wi. Ok. Ou se moun Pòtoprens? Non, Kapwaz. Kapwaz. Ou sòti Okap, ou vin lekòl Pòtoprens. Depi kilè w Pòtoprens? Ane sa. Ane sa. Wi. Men ou te filo, ou fè filo Okap? Okap. Ok. Kote manman w ak papa w? Papa m mouri. Papa w mouri. Kiyès ki sipòte? M dezole tande sa. E depi kilè papa w mouri? 13 an. 13 an. Depi m te gen 13 an. Depi w te gen 13 an. Sa vle di ke se manman w ki bat lavi, ki peye lekòl pou jiskaske kounye a la ke ou vin nan finans. Ok. Nan sans sa, se ke se manman w ki peye lekòl pou ou? Wi. Kote w jwenn sipò? Bondye. Bondye. L ap travay? Pa gran choz. Pa gran choz. Li ap travay nan komès la. L ap fè ki komès? Diferan tip. Diferan tip. Ok. Se li menm k peye kay pou ou tou nan Pòtoprens? Non, li pa peye kay non. M koabite avèk de sè m. Nou menm tout menm kote. Menm kote. Men ou pa gen difikilte, yo byen trete w, ou manje alè. Peu importe. Peu importe. Men ou konnen objektif ou se pou kraze bèt ou pou rive. Ok. Apre ou fin fè finans, ou gentan vize yon kote ou ta renmen al travay? Kote Bondye voye m. Kote Bondye voye w. Ou se yon kretyèn? Wi. Ou gon lafwa nan Bondye? Anpil. Ok. E avèk lafwa sa k fè m ap viv. Avèk lafwa sa fè w ap viv. Èske gon bidjè ki vini pa mwa ou di mwen pa ane pou ou nan kad etid ou? Èske manman w li sipòte w tout nan afè liv? Bon, m oblije jan l ye a, peu importe li pa ka sipòte m tout, m oblije viv avèk sa li ban mwen an, se konsa m viv. Egzakteman. M konprann. Men èske pafwa ou rete ou santi ke ou fistre ou di mwen ke ou aksepte? Sa rive tout moun. Sa rive. Sa k konn fè w fistre pafwa? Pafwa jan sitiyasyon an prezante, sitiyasyon ekonomik an tèlman biza, sa ka rive tout moun, men aprè m priye, Bondye ban m fòs. Li ba w fòs. Lè w pale de sitiyasyon biza, pa egzanp, ban m yon ti egzanp. Se Sherline, pa vre? Wi, paske m pa konn, nenpòt, pe enpòt moun nan konn nan sitiyasyon ekonomik lan, li konn tèlman parèt biza pou ou. Dèfwa menm yon dola ou konn bezwen ou pa jwenn li, ou konn santi w ap mande, w ap poze w kesyon, w di, a, poukisa e mwen Bondye ki mete nan sitiyasyon sa? Ok, m konprann. Sherline, m ankouraje w. Mèsi. Paske m kwè ke gon ti pwovèb ki di ke lavi toujou souri bay moun ki pran etid yo o serye. Èske w abitye al pase vakans Okap? Bon, se ap, m di w se premye ane m vini. Se premye ane w vini. Sa vle di nan sans sa, se ke sa k fè m ankouraje w, se paske w ap gade yon jèn tifi 21 an ki aksepte kite yon vil pou vin nan lòt vil pou vin chèche chimen lekòl. E m konnen pafwa l difisil pou ou. Ou pa bezwen ban m tout detay, m konprann rapid. Paske mwen menm m te pase ladan l tou. E nan sans sa, mwen di w felisitasyon. Kenbe la pa lage. E depi ki lè w ap etidye la? Depi ki granm maten? Bò 6 è. 6 è di maten. W ap travay sou plas la la? Wi, m te chita la m t ap etidye, epi pandan solèy la vin cho a, akoz de lè la, pa sèlman memwa vin fèb, m te mache ansanm avèk kreyon ak papye, m ap travay. W ap travay. Èske w te gentan pran yon bagay maten avan w deplase? Non. Si m ofri w pou m al achte manje pou ou, pou breakfast maten, w ap aksepte? Bon. Ou pa dakò? M pa gen abitid sa. Ou pa gen abitid sa. Ou pa rekonèt mwen, se ke. M pa pè pèsòn. Ou pa pè pèsòn. Paske m konnen Bondye ansanm avè m k ap sekirize m. Depi m fè respè m, m mache yon fason, m konnen menm si nenpòt moun nan te kapab vin atake m, Bondye. Gran, l ap ouvè zye l. Se sèl moun ki ka ban m sekirite, l ap sekirize m. Se pa paske m pè pèsòn, men m jis pridan nan yon sans. Paske la, bon, kòman yo di sa, sosyete a difisil, kòman moun yo ap di sa? M jis pridan. Ou jis pridan. Anben, ou pa bezwen twò pridan paske nou pa dyab. Eskiz mwen. Nou jis sòti pou n mennen istwa jenn nou yo, istwa sosyete nou an pli lwen. Se sa k fè ke m remèsye w paske avèk tout onètete, ou chita fè yon ti pale avè nou. Si ta gen yon chanjman, yon ankadreman ou ta renmen pandan rès 3 zan sa w rete nan inivèsite, yon moun ta renmen ede w, kisa w t ap sijere pou ta fè pou ou? Sèlman sa m bezwen se yon moun peye inivèsite pou mwen, ak difikilte kote m ap dòmi, m pa manke alèz kote m ap bay la, men m ap priye, m poko konnen, m pa konn pwoblèm. Sa di kote w ap dòmi avèk inivèsite a pafwa nan difikilte. E pa pafwa menm nan difikilte. Difikilte pou peye l. Pou m franchman, vwala, m pral konpoze lendi. M poko peye yon goud nan sesyon an. Nan sesyon an. Men m pral, sesyon, pou sesyon sa m pral konpoze a, m poko bay yon goud ladan. Men m pral konpoze lendi. M ap, m di sa vle etidye ak lafwa. Chak fwa dèfwa m konn leve m triste m pa ka etidye, men m toujou priye, m di Bondye ban m fòs pou m etidye. Paske si ou fè m, si Bondye fè m antre nan inivèsite ane sa, se pa, e pa peye, pa peye, pa bon mwayen pou m peye inivèsite a. L ap bon mwayen pou ou kanmenm. Pou m peye inivèsite a, sa fè m etidye malgre sa m etidye m travay, men ou wè jodi samdi, 9 è ye, m poko bay yon goud nan sesyon, m pral konpoze lendi maten. Ak lafwa w ap jwenn li. M swete sa. Cherline, mèsi. Pe enpòt m pa ta jwenn li, Bondye ap fè m konpoze. L ap fè w konpoze. M kwè nan sa. Persévérance est la clé du succès. À cœur vaillant, on arrive à bout de tout. Avec du courage. Merci. Mèsi paske w te fè yon ti chita pale avè m. Vwala Sam, finalman nou konekte 2 entèvyou ki nan 2 sektè ki plizoumwen ki pa menm kote, men nou remake ke nou jwenn 2 bagay ki idantik, ki se grangou. Egzakteman. E nou menm pèsonèlman, n ap raple nou eksperyans nou sitou e ki gen chans ki etidye nan lòt peyi. Paske nou pa vle al diskite aspè sa a, paske objektif nou se ke kèlkeswa peyi pa nou an, se li n ap gade la nan moman. Se ladann ke nou kwè. Men, daprè enfòmasyon ke n genyen, rechèch, sitou according to the Labor Department of Education nan Etazini, kote ke n konnen etidyan yo gen yon afè de ti kòb antre 500 a 1000 dola ameriken pou yo manje lè yo prete yo ti lajan an. Men pandansetan, nou gen yon ti pale ke n fè avèk, pa egzanp, anndan ansanm 4 etidyan, 3 yon bò, yon lòt yon kote, yo tout mansyone afè ke yo pa ko manje, swa yo manje, yo manje a 2. Kote sa prale sa? Kòman w wè sa? Bon, kote sa prale, m panse sa se yon gwo kesyon e m pa kwè mwen menm m ka reponn li pou kont mwen. Kesyon sa ke ou poze la, m panse se a sosyete a menm pou ta mande l. Pou n ta di sosyete a, kote n ap rive avèk sitiyasyon sa? Kilè e kijan n ap fè pou nou rezoud pwoblèm sa? Jan nou te di l deja, avni peyi an li repoze sou jèn ki ladan l. Fòk nou tande yo, fòk nou konprann yo, fòk nou pa rete ensansib a sa k ap travèse yo. E se sa k fè, nou menm nan bòd Ann Gade, nou deplase, n al nan reyalite a, nou pote egzakteman pou ou sa k ap travèse etidyan nou genyen ki nan peyi a. E, youn nan bagay ki klè e je, sitiyasyon m pa kwè li diferant pa rapò avèk lòt fakilte yo. Se prèske menm ka de figi yo, etidyan yo, y ap goumen, y ap bat bèt yo, y ap travay, men ase souvan, y ap fè sa dan dè kondisyon nou ta kapab di ki trè difisil. Kote malerezman, yo pa gen kichòy pou yo manje. Ase souvan menm, lè yo pral lakay yo, yo pa menm espere y ap jwenn yon bagay pou yo manje. D'une certaine façon, nou ta kapab di, nou ta kapab bat yon gwo bravo pou etidyan sa yo, ki an depi de tout bagay sa yo, chwazi pou etidye, chwazi pou oryante tèt yo nan yon wout ke paran yo te chwazi pou yo, nan yon wout ke yo estime ki kapab non sèlman ede yo, men ede kominote y ap viv lan tou. M panse nan sans sa, nou merite bat yon gwo bravo pou yo e pou nou di yo tou, kontinye, gen espwa. Peyi an, se moun ki ladan l ki fè l. E peyi an pa ka fini tout tan li gen moun ki egziste ladan l. Men ki kalite moun nou dwe genyen ladan l? Ki tip de moun nou dwe genyen ladan l? Ki moun ki genyen ase konsyans pou yo estime ke nou pa kab avanse konsa. Nou dwe valorize moun nou genyen nan peyi a. Nou dwe ede jèn nou yo grandi, ede jèn nou yo mache kòmsadwa pou yo kapab pote sipò yo, pou yo kapab fè peyi a avanse douvan. Vwala, e Sherline, Stanley, Bellony, kouraj. E m fyè de nou, paske mwen menm pèsonèlman, lè ke w ap tande yon prezidan, w ap tande yon premye minis, w ap tande kèlkeswa yon gwo foutbolè, kèlkeswa nan domèn ke li ye a, li gen yon istwa. Istwa pa nou an, nou aksepte pale n avè l, men pa dekouraje. E sa ke, kesyon ke sa m ta renmen poze tout popilasyon k ap tande, k ap gade nou la nan moman an, yon sèl kesyon. Eseye reflechi sou sa. Epi w ap rantre nan blog nou, ou pral rantre nan website nou, www.anngade.com. Etidyan ki aletranje a, ki gen yon lòt nasyon, jan w wè m te di w la, sitou Ozetazini, daprè dènye chif yo, Department of Labor Education fè konnen pi piti yon etidyan genyen antre 500 a 1000 dola pou l manje, etandike pa nou yo pa ka manje. Men pa bliye etidyan sa yo gen de gwo laboratwa pou yo fè rechèch. Pa nou yo pa gen twòp mwayen pou yo fè rechèch. Lòt etidyan yo gen machin pou yo al lekòl, pran yo pran moto, oudimwen machin pou y ale. Yo manke estrikti. Kiyès ki pi entèlijan? Sa n pa konnen. Reflechi pou wè. Si n pran menm Stanley oubyen Sherline ki pa gen espwa avèk Belony epi w ta pran lòt la ki striktire, k ap fè de rechèch, kiyès ki pi entèlijan? Pèmèt m ajoute yon bagay. Ofèt, sa w di an m dakò wi. Trè dakò, men gon ti bemòl pou n mete. Nou p ap fè kòmsi m ta kapab di w n ap valorize kondisyon difisil. Wi, vwala. Men, youn nan bagay ki enteresan, m panse fòk nou met bemòl sa, ou konnen tou, sètèn fwa, fasilite konn pèmèt ou pa soti nan ou menm tou wi Ji. Se sa m pral di w sa. Dimitri ap fè nou siy l pral kite. Sa a, se yon ti bagay fò n fè yon limyè sou li. Kite m di w yon bagay. Mwen menm, m sonje ke m te nan Ohio State University, kote ke n al fè yon rechèch. E sa yo rele poll, kote ke nou gen yon klas epi w ap teste tout teknoloji, kòman yo montre ke teknoloji retire sou memwa moun. Epi, m ap poze dè kesyon avèk dè etidyan anndan fakilte a menm, anndan inivèsite a. Epi, gen yon seri de building, paske lè w pale de yon inivèsite, se yon huge, kòmsi ki gwo anpil. Epi w ap poze yo kesyon, w ap di konsa ke, e, se kòmsi building kote Dimitri a, ki a menm 3 minit. Epi w ap mande etidyan an, èske w konn tèl building, tèl nimewo building? Epi l di w konsa ke, Humm, epi l rale telefòn li, ou konprann, rale bagay li epi pou l chèche adrès la. Anben, daprè rechèch sa a, yo montre ke lè w adikte avèk teknoloji a, kòman ke l retire sou memwa w. Se aspè sa ke m vle fè. Etan ke moun nan gen yon òdinatè devan l, li nan gwo peyi, l ap fè de rechèch, epi nou gen bout tablo sa w sot gade a. Belony ap voye kout lakrè monte. Sherline kanpe san manje, l kanpe sou yon bagay. Nou p ap valorize kondisyon y ap fè a. Si n te ka chanje, li ta bon. Men pandansetan, ann fè pou wè si n te ka chanje yo. Si n ta pran Belony, mete nan estrikti lòt ti blan sa a, oudimwen lòt nasyon sa a, ki gen lòt mwayen sa a, kòman sa t ap ye? Nou dakò, 100 pou 100. E tandi ke o nivo an Ayiti, epi yo annik di w konsa ke nou pa genyen gwo bagay sa yo, ou montre w ke etan l ap chèche enfòmasyon sou telefòn li, epi mwen menm, avèk memwa m, lè yo rele m, yo ban m yon adrès, epi yo di, ok Sam, w ap desann Dèlma, w ap vire nan ri Sensir. Ri Sensir a pa make non. Paske memwa w, toutotan ke gen yon seri de efò ke l pa fè, m estime ke si l te jwenn li, li t ap fè plis ladan. Se yon misk li ye. Donk fò l travay pou l kapab ranfòse, pou l kapab ba w rezilta ke w ap chache a. E nou wè bagay sa yo, epi nou p ap janm sispann ditou. Nou ka ba w lòt egzanp ankò wi. M pa konn si nèg yo vle n site non yo. W ap gad Dimitri, w ap gad Nelson, k ap travay, k ap bay kalite imaj sa yo. Pran n. Malgre ke nou gen yon teknoloji ki la a, ki eksepsyonèl nan tout televizyon, se pa djòlè n ap fè. Men antretan, Evidans lan la. Evidans la la. Telespektatè, e m panse ke n ap rive nan yon bout e nan emisyon pou jodi a. E Sam, m pa konnen ki dènye mo w ta ajoute avan ke n ale, byen antandi. Monchè, dènye mo nou ta kapab ajoute, n ap di tout telespektatè, telespektatris ki t ap gade nou yo, mèsi. Show a, li posib se gras a ou. N ap di w mèsi tou paske ou konprann nou, paske pou feedback nou te jwenn tou, moun yo rele n pou yo felisite nou, menm aletranje, y ap rele nou pou yo ankouraje n pa rapò a travay n ap fè a. Donk, mèsi bokou. E istwa w, istwa pa m, istwa pa m, IJ, istwa pa nou tout, li egal a istwa nou. Sa vle di, istwa w, pa fè l fè feblès ou. Istwa w ka vin fòs ou. Itilize istwa w kòm yon zouti pou ki pèmèt ou avanse. Se te Samuel Joseph, sèvitè w. Telespektatè, mèsi paske w te pran ti tan sa w gade nou. Randevou a kase pou yon lòt nimewo ankò. Kontinye sipòte nou. Ale nan www.anngade.com, ale nan kont Twitter nou, Facebook, Instagram, tou sa. Men pa bliye, si w ta bezwen voye yon ti imèl ba nou, administration@anngade.com. Se te IJ, Irèk Jeune. Men kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Doubi. M ale, a la pwochèn.